Rejyon Kaleje, maten lendi 22 oktòb la ap salye laprès, pale, ekri e televize. Rejyon Kaleje ap di popilasyon ayisyèn nan maten an, lajenès an patikilye, nou moutre klè ke peyi a kapab chanje. Apati de sa ki fèt 17 oktòb, nou wè ke Ayiti kapab chanje, li kapab soti kote li ye a. E nou ka remake, Mesye Jovenel kòm enplike, kòm blanchisè, nou wè ke apre 17 oktòb, misye pran yon desizyon, li revoke tout moun ki te bò kote l nan Palè Nasyonal. N ap fè apèl a popilasyon ayisyèn nan pou n di yo pa pran nan estrateji sa. Jovenel te di kesyon Petro Caribe a se yon bagay pèsekisyon politik. E mesye Jovenel te di toutotan ke l la, p ap janm ka gen pwosè Petro Caribe. Maten an, ki se lendi 22 oktòb la n ap di popilasyon ayisyèn nan, tout sa Jovenel ap fè la a pa vle di anyen pou nou. Li two ta nan yon mond two vye. Si Jovenel jodi a, aprè 17 oktòb, ka asepte pou l mande Lalo pou l kite Palè Nasyonal, pou l mande Yves Germain pou l kite Palè Nasyonal, paske rapò a di yo menm yo enplike nan kesyon bagay Petro Caribe a, e li menm, e li menm, rapò sou kesyon Petro Caribe a di Jovenel tou se yon moun ki enplike nan gaspiye kòb Petro Caribe a. Opozisyon kaleje. De menm, jan nou konn di l la, peyi a pa genyen lòt pwoblèm e n ap kontinye mande Jovenel pou l kite Palè Nasyonal. Toutotan ke Jovenel pa kite Palè Nasyonal, n ap di popilasyon ayisyèn nan p ap janm gen pwosè. Tout sa Jovenel ap fè la yo, se di, se de fuite en avant. Yo tout te di pa t genyen kesyon Petro Caribe. Jodi a, tout sa y ap fè la pa konsène nou. Nou menm nan opozisyon kaleje, n ap repete l, n ap di l ankò, Jovenel dwe kite Palè Nasyonal pou ke pwosè Petro Caribe a fèt. Kèlkeswa manèv, kèlkeswa sa w wè mesye Jovenel ap fè la a, sa pa konsène nou. N ap di pèp ayisyen an, se pou l kontinye pran responsabilite l. Jodi a, lajenès, nou montre klè, peyi a kapab chanje, nou kapab gen yon lòt sistèm, nou kapab soti nan mizè, nan grangou, nan chomaj, nou kapab soti anba grif kominote entènasyonal la. Fò nou pa pran presyon, fò n kontinye mobilizasyon an, fò n kontinye fè rezistans, fò n kontinye konsyantize tout moun pou antre nan batay sa a, pou ke Jovenel remèt demisyon n. Nou pa nan kesyon Jovenel ap mande moun ki nan kabinè l, moun ki bò kote l, les grands commis de l'Etat, pou y al mete yo a la disposition de la justice. Li menm tou ki enplike nan rapò a, se pou l mete l li menm au service de la justice haïtienne pou yo kesyone l. E se konba sa n ap fè jodi a. N ap di pèp la pou ke peyi a gon souf, pou nou trase egzanp, pou ke nou pa janm gen modèl depite, modèl senatè sa yo, modèl prezidan sa yo ankò. Fòk nou kontinye frape kè moun sa yo. Bèt la gen souf toujou sou li. Bèt la menm si l wè l atè a l pa mouri, li gen souf toujou, souf li ap bat. Se bòkè pou n frape l pou ke Jovenel kite palè a. E n ap di sa, n ap di avèk Jovenel li pa bezwen pèdi tan, li pa gen anyen n ka sove la ankò, li pa gen anyen n ka tante fè. E mwen menm, antanke pòt pawòl mouvman opozisyon kaleje, n ap di mesye Jovenel pa tann mwad novanm rive. Mwen te di l sa 5 oktòb, mwen te di l sa 9 oktòb, mwen te di l demisyone avan 17 oktòb. Li pa t konprann sa, jodi ankò, m ap reytere enfòmasyon sa pou mesye Jovenel. M ap mande mesye Jovenel pa kite mwad novanm pran nan palè nasyonal. L ap pi bon pou li, l ap sove anpil bagay si l demisyone anvan mwad novanm. Opozisyon kaleje mande Jovenel Moïse kite palè a, remèt demisyon n e l ap rann peyi a on sèvis. E n ap fè on apèl avèk kominote entènasyonal la. N ap pale avèk Fowòm Ekonomik lan. Jodi a, yo wè klè, matirite, yo wè konsyantizasyon popilasyon ayisyèn nan. Se yo menm ki te mete Jovenel la. Se pa nan yon eleksyon Jovenel te pase. Yo te konprann Jovenel t ap vin regle afè yo. Jodi a, apati de sa k pase 17 oktòb la, jodi 22 lendi, jodi lendi 22 oktòb la, n ap repete pou Fowòm Ekonomik la. N ap repete pou Core Group la, kominote entènasyonal de manyè jeneral. Yo pa gen lòt bagay pou yo fè la a jodi a. Si yo vle sove tèt yo, si yo vle pa genyen pwoblèm nan peyi a, se pou yo mande Jovenel kite palè a san kondisyon pou l pa kite mwad novanm pran n, paske pa gen anyen k ap chanje. Pa gen pèsòn moun k ap ka kontwole ni fè popilasyon sa a antre lakay li, paske nou te pale twòp. Dezan de sla, n ap di Jovenel pa vin regle anyen. Dezan de sla n ap pale avèk moun yo, kominote entènasyonal la pou n di yo Jovenel se sou manti li kanpe. Jodi a, Core Group avèk Fowòm Ekonomik la gen responsabilite. Se yo ki gen a pèdi. Ebyen jodi a, fas avèk sitiyasyon k ap devlope nan peyi a, yo menm se pou yo mande mesye Jovenel pou ke li demisyone. Pa mande Jovenel pou l kite palè a, se yo ki gen a pèdi. Popilasyon ayisyèn nan ki nan mizè, ki nan grangou, ki nan chomaj, ki pa ka peye kay, li pa gen anyen l ap pèdi. Se sa k fè maten an nou menm ankò, lopozisyon kale je, n ap bay mesye Jovenel konsèy sa a, kite palè a, li pa bezwen mande Lalo pou l kite, li pa bezwen Zephirin, li pa bezwen ap mande Yves Germain, li pa bezwen ap mande Reynold Georges, li pa bezwen ap di Richard Doré pou kite palè nasyonal, sa p ap chanje anyen. Ti Mari p ap moute, Ti Mari p ap desann, lopozisyon kale je mande Jovenel demisyone anvan mwad novanm nan. E l ap pi bon, e l ap ranje afè an pakèt moun. Si ke Jovenel pa demisyone pandan mwa nan fen mwad oktòb la la, kèlkeswa sa k ap rive nan peyi a, se li menm k ap responsab. E nou fè apèl a Core Group, a Fowòm Ekonomik la, pou yo lanse mesaj la bay Jovenel, pou di Jovenel, kite palè a paske w pa t eli. Kite palè a w bay twòp manti. Kite palè a w bay twòp blòf. Popilasyon ayisyèn nan jodi a pran responsabilite l e li di li p ap sèvi ak moun sa yo ankò. Fò mizè l fini, fò l soti nan chomaj e fòk pwosè Petwo Karibe a rive fèt, men l p ap fèt avèk Jovenel. E se le mesaj sa nou lanse maten an, nou mande ankò yn fwa de pli pou Jovenel Moïse kite palè a pou ke pa gon beny de san ki koule nan peyi a. A bon antandè sali, nou di Jovenel dwa pati e il partira. Mèsi anpil.